Sa s on lòt bagay ankò, DBM gen bagay. Jack Beat Production, número uno. Jan solèy la ye la papa, m pa ka al a pye non mwen menm. Sa k pase la bro? Hein? La cho vre papa menn. Bon m pa gon goud la m peye taksi non menn. Men w konnen nan lavi sa fò w entèlijan menn. Ti boulou la menn. Fò w entèlijan menn. Ou pa gen yon goud, ou pa gen yon goud sou la. Ok, ou konn sa m pral fè menn. Ou konn sa m pral fè, nou prale kanmenm. Poze w, m pral montre w yon bagay. Nou prale kanmenm, ya. M ap tann ou mwen. Yeah, yeah, yeah. Pase w kanmenm, nou kale wi papa. Ok. Atoto, sa k pase la menm? M pral montre w yon bagay m pral fè. M ap swiv. Ok. Ou wè sa yo? Sa n ap met sa yo nan sachè a. Wè yo? Sa misye ap fè la menm? A monchè, sa fè la menm? Ou wè sa la yo? Wi. Lè n fin desann, nou prale n ap di taksi a, nou pral kote yon moun, epi n ap ba l kenbe sa yo. Lè l panse yon bagay sere ladan yo, ou konprann? Lè l gade. Kòb ou pa gen k ap fè aksyon sa. Li fè kòb, li fè kòb. Bon, pa gen kòb, pa solisyon, nou pa pran pye menm. Ann ale, papa. Non, ou mèt tann nou la, wi, n ap pase pran yon bagay. Ou tande sa m di w la? E n ap pase pran yon bagay, kenbe pwovizyon sa yo pou nou, tande? Ok, ok, ann al, kot moun nan. Ba nèg yo pa janm tounen. Nèg yo mete m kanpe dat sa la, kòm nèg yo kite yon chachè nan men m la. Bon m gade m wè sak ladann nan di gen bagay pou 200 dola nan ladann tou lage avè l la. Oh! Nèg yo bon sou mwen. Kèt! Kèt mesye! Ou wè nan lavi sa fò w entèlijan mesye.